Sòm premye. Se bèl pawòl. Se tit la di, Bon jan lavi a. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo. Pa koute okenn konsèy mechan. Oh! Oh, frè pa m. Sa k ap fèt? Hey, non. Gade, a Bib nan men w. E sou sa m apiye m kounye a, paske m t apiye m sou zanmi, zanmi trèt mwen. M t apiye sou bòkò, bòkò trèt mwen. Kounye a m oblije apiye m nan yon sèl pozisyon, sèl nan Bondye kounye a, e nan lapawòl la. Ay sa k manje m, li k manje maten m, li k manje midi m, li k manje aswè m lè m pral dòmi. Sa e li k pou mwen. Paske tout sa w apiye w kounye a yo trèt. Men tande, men bon timoun ou ye, timoun ou ye Bib nan men w. Ou gentan, ah monchè, monchè. Granm maten sa ou gentan mete w nan afè, ah monchè frè m pa, ah monchè non, non, non. Tande, kòman, men m pa konprann anyen. Esplike m. Pawòl Bondye a pa gen timoun ladan l. Eben tande, eben ok, tande. E ti fanm nan, kòman, kòman, kòman? E bon, antoulèka lè w pale afè ti fanm nan, ki ti fanm? Oh, e ti dam nan, ti nègè a, ou konnen? Yani. Yani. Bon, m tande nan bouk la e mennaj ou li ye, nan tout bouk la la m tande e mennaj ou, Yani e mennaj ou. Bon, m te fin sa bay sa vag paske m pa kwè yon bon zanmi, lajan ka mete m nan pwoblèm ansanm ak yon bon zanmi, ni fi tou monchè. Si m te, si w te wè l merite, m panse l t ap konsidere pou w te gentan pase anba, apa. Bon, antoulèka, nou kite kòman w ap ye. Non, epi w konnen frè m, e vòlè te pran moto m wi frè m. Kòman vòlè fè pran moto w? Oh! Se fwa m ap pase frè m, pandan m ap pase anba yon gwo pye bwa, m wè yon nèg kouche atè a pou mwen menm nèg la m konnen mouri l mouri. Epi m ale pou m al leve nèg la pou m ta mennen l lopital. Misye kangannen m la frè m, li rale yon kouto sou mwen frè m. Mwen pa t gen anyen nan men m, m sètoblije kouri m kite moto a. Misye pran moto a wi frè m. M a pye kounye a. Ou wè se ak rezon pou m branche m sou Bib la wi. Se Bib la pa m. Bon, jan bòkò sa mechan, jan l bòkò sa, epi li pa. Non, frè, m wè misye, m pale a misye wi, men m di misye sa k pase m wi, men l ap ban mwen, l ap ban mwen lòt ankò. M pa Ou sispèk misye ka ba w, ou la apiye l epi l ap ba w ankò. Men e sa l di m, m pa konnen. Mwen depi misye te fin fè atak la sou mwen, si w ta vle fè yon bon wout, pito w pran sa a. Pito w aplike labib. Pito w asèpte Kris nan lavi w pito. Ah, li twò bonè. Mwen twò bonè. Bon, mwen m sezi pou ou, m wè abit nan men w. Twò bonè frè. E bib m ka kenbe nan moman sa la. Ay pa gen anyen ki bon pou mwen nan moman sa la. Nan moman sa la, si w vle zanmi m, m pa gen pwoblèm menm si w te trèt mwen. Si w ta vle zanmi m, se sèl an Kris nou ka zanmi. Paske nan moman sa la, m pa t ka apiye m sou pèsonn. Bon, enben, si w kwè mwen menm, m pral zanmi w dèske w gen bon bib nan men w, ou echwe. Hein, ou echwe. Antoulèka. Antoulèka, frè pa m, m kite w, wi. Ebyen ale, yon sèl bagay m ta swete w, sot kò w anba malfektè sa w ap mache a. Misye? Bon misye ban m moto, malgre yo pran moto, men li ka ban m lòt ankò, men. Atansyon pou l pa manje w, retire kò w nan sa w ye a. Ou si? Ou si l ka manje m? Enben, pa gen pwoblèm, enben m kite w wi. Gade, yon sèl pawòl m ap di w, menm sa w wè l ap sèvi a, menm dyab la, menm dyab la ankò k ap manje l, li menm ki di se ou l pa ta manje. Bon, non, enben, si sa w di a se reyèl ye, m ap wè sa. Mwen m ta swete ke w asèpte Kris. Oh! Gad on nèg. Ah non, nèg sa m pral fouye l klè. Ay mwen m pa jwe mwen menm sou bras mwen. E depi avan yè m di w se bras espanyòl, e sou bras espanyòl m kanpe, konprann? Sou bras espanyòl m kanpe. Mwen gwo wòch. M pral fè yon aksyon la, aksyon sa, bon m poko ka bay non. Menm bib la m ap pran, m pare pou m wè. Bib la, yo konn gen kòb sere anndan bib la wi. Pastè sa yo, m pa bezwen konnen. Dayè nenpòt moun m jwenn m ap fouye l. Men misye gen yon bib nan men l. Gen de fwa bib yo konn gen, yo konn gen malè ladan yo wi. Mesye, m pa vle gen pwoblèm non. Men zafè! Jan l pase, l pase. Gen 89 mouton yo Bondye beni w. Amèn wi, Bondye beni w tou. A yon premye jou, wi, m rankontre w nan zòn nan la, bro. Kòm nou menm nou se mèsenè Letènèl ki mete nou ap mache, chache nanm pou li. Di m non, kòm m wè w gon gwo wòb, èske nèg lame selès ou ye? Di m non. Ay, m wè w gon wòb, byen petèt ou ka nèg lame selès. Jodi ki jou vre? M kwè jodi a pastè pral vin chèche m la pou m al nan evanjelizasyon. Men jodi a m gen twòp travay pou m fè. M pap ka ale jodi a non. M pa pastè ap vini la, m ap di pastè m pap ka ale. M gen travay pou m fè. Lè m fini m gen sòti m pral sòti. M pral prepare kèk ti baay la, m pral sòti. M pap ka ale jodi a non. M konnen pastè pral fache men m pap ka ale non. M ap tann li vini, m ap di l m pap ka ale jodi an. Chak jou m ap evanjelize. Si jodi a m pa ale yon sèl jou a, m pa kwè Bondye ap fache ansanm avè m pou sa. M pa nèg lame selès non, men e kòman, di m non, kòman ou pote yon bagay pou mwen? Maten an m leve la epi m jis m ap travèse m wè kote m jwenn yon grenn nanm pou Letènèl. Paske l di, ale toupatou anonse labòn nouvèl la, sa ki kwè sera sove, sa ki pa kwè va kondane. Men maten an m santi se yon bèl chans pou m te kapab kontre avè w la maten an. Kòm ou di m, bon, ou pa lame selès, men m wè w sanble yon sèvitè Bondye. E di m non, ou asèpte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou deja? Se paske se yon bon zanmi. So. Monchè, m poko asepte Kris. Men, sa k fè m poko asepte Kris, se paske gen yon seri de moun k ap mache nan zòn nan. Moun yo enkoni. Ou konprann? Moun yo enkoni. E m pa konn wè w nan zòn nan non, paske mwen menm, mwen, kòman w rele avan? Non pa m se frè Mike. A, mwen non pa m se Gwo Wòch. Sa di w wè bò isi a la? Anvan pou yon moun pase, se la pou vin anvan. Se ak mwen pou rankontre avan. Ou konprann? Se mwen k pou ba w pasaj. Ou konprann? Ou pa bezwen ban m pawòl dous. Paske mwen menm pawòl pa m, se fouye moun, vòlò, pran lajan sou moun. Aye, mwen kòm mwen nou gen bib, nou mache a bib, gen defwa bib yo konn gen kòb. Nou rive nan yon tan la, kòm ou di m non se Gwo Wòch, men nan tan nou rive la, nou wè kote pa egzanp, Letènèl di gwo wòch yo, n ap woule yo pou nou pase. Aye nou rive nan yon tan la kounye a, levanjil la, fòk nou ta bay li yon fason pou pèp la konprann li. Paske lè nou bay li, ansyen yo pa t ka bay levanjil la, men nou menm jèn k ap vin kounye a la, fòk nou ka bay levanjil la nan yon fason pou yo konprann. Aye fason n ap bay yo pou yo konprann, paske jèn, nou wè ansyen yo pa bay levanjil la byen menm. Aye levanjil la, fòk lè yo ba yon moun li, fòk ou ta pran levanjil la. Paske se nanm ou y ap ede w sove. Se pa nanm pa m, se nanm ou. Lè yo ba w levanjil la, fòk ou pran l. Pwoblèm ki genyen, men sa k pase. E pa pran m pa ta pran l non. Men e daprè de sa m wè levanjil y ap fè. Mwen menm olye ke pou m al legliz, pou m al legliz pou m al chita sou ban. Ou konprann? M pito rete nan sa m ap fè a, nan brase moun. Ou konprann? Pase gen moun ki vin legliz, lè yo vin legliz, yo vini, y ap pale moun mal, y ap fè tout bagay. E mwen menm k ap fouye moun, m pa pale moun. Ou wè m tou di w m fouye moun. Ou konprann? Ou pa al legliz pou moun. M wè, m wè, m wè, m wè kouto a. Ah, wè, wè. Ou pa al legliz pou moun. Ou pa al legliz pou moun. E, ou pa al legliz pou moun. E maten an mwen m pa prale, m pa konvèti w non. Oh. Ah, ben, men bagay. Maten an fò ou pran levanjil la. Men bagay la, men e pa nan m w ap chache. Maten, levanjil la, kounye a n ap preche levanjil la, se gwo ponyèt, paske fòk moun yo aksepte levanjil la. Paske o dènye jou a, sa k prale, e pa bèt ki pral nan syèl la, se moun ki prale. Oh. Fòk nou aksepte. Èske w ap pran levanjil la maten oubyen ou p ap pran l? E kòman w ap moute sou mwen konsa, pastè? Èske se pastè ou ye, kisa w ye? Kòman w ap moute sou mwen konsa? M senp yon evanjelis, m pa pastè. Men maten an, m pa prale pou m pa konvèti. Yo di konsa moun k ap sèvi Bondye moun pa sipoze moute sou yo lèd. Men se ou, ou wè ou? Bon m di w yon bagay, depi jodi a menm, m pral moute yon aksyon la, paske m wè ou vle vin ban m levanjil la obliga, m pa ka pran l obliga. M pa ka pran levanjil la obliga mwen menm. M pa ka pran l obliga paske maten an, w ap aksepte Kris ou w p ap aksepte li? Ou met ajenou m priye pou ou. Non m p ap met ajenou. M pa gen pwoblèm maten an. An, misye pa pran levanjil la, l kouri. Kounye a m preche levanjil la gwo ponyèt. Depi se moun konsa ki pa vle pran levanjil la, ak baton m ap pran. Wè misye kase baton an mesye. Kèt. Ak gwo ponyèt m ap ba yo l. Paske genlè yo konn se bèt ki pral nan syèl la, e moun ki pral nan syèl la. M ap fè yo pran levanjil la. Fòk yo pran levanjil la jan ya vle a. Ay, woy, ay, mesye, ah, levanjil sa yo mesye moun pa ka, moun pa ka, moun pa ka, moun pa ka met avè yo non, mesye, e pa nèg la vin mete baton sou mwen tout bon, anpi mwen menm ki ale m al fouye nèg la wi, e fouye m ale m al fouye l wi, nèg la mete baton sou mwen wi, wè bon kounya m pral pèsekite l nèt, paske satan di. Li gen pou l pèsekite levanjil yo atalfin. Bon mwen m ap pèsekite yo mwen menm. Ou wè jodi a la, li ban m kou, pa gen pwoblèm. Pastè a ban m kou. M pa konn si e pastè, si e predikatè, si e fo pwofèt, kisa l ye. Pastè a ban m kou. Men mwen menm, m gen pou m pèsekite yo. Bon, m p ap pran levanjil menm pou kounya la. M pa di m p ap pran lè m rive yon lè. Men, apre m fin fè tout sa m fè yo, apre m a repanti. Men kounye a, gade, fouye m ap fouye yo nèt. Bon, pastè a mete m an aksyon. Pastè a mete m an aksyon. M ale, e pa de fè bagay la fè m mal non. Ay, mesye. Bon, m pran poze m la. Paske m ta jwenn kèk moun k ap pase la, m ta fouye yo. M pran poze m la. Ayè m konnen m ap jwenn kèk moun k ap pase la, m ap fouye yo kanmenm. Paske m gon randevou avèk bòkò otan. Wè la, m p ap ba l anyen menm nan moto a. M ap pran tout kòb mwen pou mwen, m p ap ba l anyen menm. O! Bòkò! Bòkò otan. Ou fè m sezi wi. Ou p ap ban m anyen nan moto a? M ta renmen kòm e pa mwen w ap bay kòb la, sa te ba w pou te pran moto a, ta degaje l ansanm avè w. M pa prete tande. Non, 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 bòkò, bòkò poko ale, poko ale. Ou wè pastè a t sot, sa pastè a fè w la? Ti nèg sa, ti nèg sa te, ki t ap pran pòz ti frekan avè m. Avantyè, e pou mwen pa fè, ayayay, ti nèg sa. Ou pa wè l bat ou? M pa bezwen fin di w rès bagay yo. Si pa tout moun sa yo ap fè bagay sa, gade ti nèg sa w kite bat ou pou levan, ou kite ou kite vye ti nèg. Sa fè e pat mwen otan. Bòkò, bòkò, bòkò tan, bòkò tan. Si e mwen menm. Kote w te ye? Ah. Lè m te sot de la, kote la m te ye. Ou te la ou kite m pran tout baton sa yo. Sak fè, poukisa lè w pran kòb moto a, sa fè w pat pot kòb pa m nan ban mwen? M konnen w pran moto a. Bòkò an nou kite, an nou kite sa. Poko ale, poko ale, m gon pawòl sekrè pou m di w. Ou wè moto a m pran, m vann li, men m poko touche. Ou konn depi m touche m ap pot, m ap pot pa w ba ou. Konnen nèg serye wi. Ma monchè, m ap pot pa w, bòkò. M pran baton wi. Mesye, bòkò. M ap fò, m ap bon m di w. Nèg yo pa tou. E pa levanjil moun pa ka met a levanjil. Ah papa nèg sa yo. Ah nèg kretyen sa yo moun pa bezwen kwè yo. Nèg levanjil sa yo. Sa yo ye. Sak nan levanjil tout bon an. Nèg sa yo fò mwen men mwen m pa ka met ansanm avè yo. Ou wè m pale w. Bòkò. Men mwen depi yo nan levanjil tout bon nou pa ka met ansanm avè yo. Lè fini. Pastè a bon m obligaw wi pou m pran pou m pran levanjil la wi. Li di m si m pa pran levanjil la, l ap kraze m a baton. E m gen kouto a nan men m, m pa ka rale kouto a non. M santi tout kò m peze. M pa ka rale kouto a non. Misye kraze m a baton. A, pastè sa gen sou li. Pastè a, e levanjil. Men pa konn, sa pa pastè, sa pa pastè. Sa genlè kèk evanjelis ki dwa ap ma. Jan m wè ti nèg sa la, li pa gentan fè pastè. Kèk fo pwofèt. Kèk fo pwofèt. E pa de chaplèt li pa bon. Li bon m chaplèt, men pa gen pwoblèm. N ap pran l. Sa lòm fè lòm, Bondye ri sa. Depi w ap pot lajan ban mwen. Non m ap pot lajan ba ou. Nou konn sa n ap fè pou sa. Men fò w chofe pre an wi. Pase m pa ka fè anyen non depi semèn nan non. Men pastè a m vini pou m. Li gen kòb nan bib la wi. Ou pa pran kòb la? M pa kapab m di w menm lou. M pa ka rive. Bon nèg la a chaplèt li pran m. Si m pa kouri menm mouri m ta mouri menm. Kite sa. Ou wè pisans Bondye. Pa met avè sa. Bon m di w, bon m di w yon bagay. Si w pa ban m bon pren mwen, m pral konvèti, konvèti m. Non, non, non. Paske m wè deyò a genlè pa gen anyen ladan l. Gason, nou poko konvèti. Ah, poko konvèti? Bon, nou pral fè kòb. Nou pral fè kòb. Nou poko, m poko pran yon kòb moto a. Ou wè, bò isi a e mwen, mwen pou kòmande l. Mwen gwo, mwen otan. A ben pa gen pwoblèm. Mwen, mwen gwo wòch. Bon, m ale paske ou konnen nou pa ka rete. Yon sèl bagay m di w. Fò w vin lakay ou pou m ka benyen w pase. Wi, fò w benyen m pase pastè. Fò w benyen m paske pastè a ban m kou. M pran kou mentnan. Fò w vin lakay. M pran kou. Vin ak kòb moto a tou wi. Pa kite kòb la dèyè non. Si m jwenn li. Ou konnen vòlò, vòlò, vòlò. N ap touye moun ki. E sou bras n ap viv. Nèg ki nan moun ou vann moto a. Si l pa vin ak kòb la n ap manje l. Ey, gade, ou konn sa k pase? Lè w pran zonbi yo, fò w di m pou m fè yon kale tou. Fò m fè yon kale. M ale tande. M ale. Shit! Janm kon. M pa kwè. Piga misye bon sou mwen non mesye. Pou di misye ta manje kòb moto a. Kòm li di m yo poko ba li l, m kwè nan misye, m konfye nan misye, misye bon nèg. Jan m wè misye a yon bon nèg li ye. M ap ret tann kòb la nan men misye toujou kòm M ale, si l pa ban mwen kòb la, m a voye sa m konnen yo al dèyè l. Paske ti nèg sa, m wè l twò bon nèg. Sèvant la konnen kote pou nou rankontre mezanmi. M pral fache sou li wi. M pral fache sou li paske l konnen kote nou prale jodi a pou n al evanjelize. Ebyen Jemèn! Se kiyès? Pastè Pyè. O, pastè? Wi. Bondye beni w. Amèn wi pas, kòman w ye? E kòman, tann dat m konn ka frè m ap tann ou konn gen randevou jodi a pou n al fè evanjelizasyon. Bon, pou w pa vini. Woy, pas, jodi a m p ap ka ale non pas. Sa k fè sa? M gen yon travay m ap fè la pas, lè m fin okipe anndan, m gen pou m fè yon ti sòti. Tande w, sa k pase konsa? Avanzyè ou ale nan evanjelizasyon ou menm pou kò w, san ke w pa menm pran pèmi nan menm pou sòti. Ou vin tonbe nan dezòd. E kounya la menm kounya m sòti pou m sòti, ou di w pa prale, sa k pase w? M p ap ka ale pas. M gon bagay m ap fè la. Depi lotrejou m pa gen tan pou m fè anyen nan kay la. Ou konnen fò m fè ti aranjman nan kay la. Men poukisa w pa t di m jodi a ou p ap ka ale, ou te ka rele m, paske ou konn nimewo telefòn mwen, ou ta rele m epi mwen m pa ta bezwen sòti jodi a, kounya gad jis kote m sòti, epi kounya pou m antre lakay ou, kounya pou m ale kote m gen pou m ale a, li pa bon? Ah pas, sa pa t vini m a ide pou m te rele w pas. Sa pa vini a ide pou m te rele w? Ou pa bezwen fache pou sa. Non, m gentan fache. Non, m gentan fache. M fache. Paske pou mache m mache la, li pa bon. Li pa, ou te dwe rele m. Ou gen tò, ou te dwe rele m. Sa fè konbyen fwa ou fè m sa? Fwa sa, m p ap kontan avè w. M p ap ka ale jodi a pas. Anben. M gen anpil travay pou m fè, lè m fini m pral sòti. Chak jou n ap evanjelize pas, si yon jou nou pa ale, pa gen pwoblèm pou sa. Non, pa vin met bagay sa. Non. Pa vin met bagay sa. Sa se dekourajman w ap met nan lide m. Dekourajman, non, m p ap ka ale jodi a. Ou fè m fache la, epi mwen m ale, tande. M p ap ka ale jodi a. Na wè. Kounye a m p ap pale avè w ankò. Na wè si m ka kontre w yon lòt fwa. Anben dja ou mèt ale si w vle. Ou renmen fache twòp pastè sa. Yon sèl jou m pale a sa gon fache ladan ni. M ap fè l renmen kite fache. Tout jounen ap pran pòz gwo kòlèt yo. Pran pòz o wi, o wi li pa t ap vini. Mwen, mwen, m ap pèsekite, m te di m ap fè l, m ap fè l, e mwen k ap mennen bouk la, l te di non, o wi, e pastè l ye. Gade, kote m mare l la, la, li gentan fache. Mwen k renmen otan wi. La, gade, pastè sa la monchè, moun ki pou ta vin demare l anba menm nan, gade, yo p ap jwenn li tou. Yo p ap jwenn li, yo pa ka jwenn misye menm. Mwen m pral avè l. Ha! Dja, m gentan pran pastè. M gentan pran pastè a papa. Gade, m gentan voye pastè a, monchè, nou pral jije lòt bò. Pastè nou p ap jije la non. Pastè menm pou kenpòt ti bagay li fache. Poutèt m di m p ap ka ale jodi an li gentan fache. Li pa konnen sèvitè Bondye pa gen pou l fache, satan gen dwa tante l. Mwen mwen m pa fache. Li gentan fache pou sa. Pastè sa renmen fache twòp. Fò Bondye mete, fò Bondye di yon mo pou li nan fache sa l renmen fache a. Apre sa djab ka tante l. Djab ka tante pastè a, m gen pou m di l sa. Sentejè mwen fè m fache. Fache, non, pa fè. Paske pou m sòti, jis sòt bò sa m konnen m sòti a, m konnen n ap rankontre, e m pa wè l. Kounya sa m pral fè la? Gade kounya li fin gentan 11è. Kounya midi li pral fè la. Èske m ka ale ankò? M pa ka al nan evanjelizasyon ankò non. M p ap ka ale ankò. M p ap ka ale ankò. Kèt mesye! Kèt! Gad yon vizyon! Èske se vre sa m wè la? Oh! Non pastè Pyè gen pwoblèm. Gad kot Letènèl voye m mesye nan plenn sa. Fòk m al wè paske si Letènèl ka pale avè m gon bagay m pral wè sa pastè Pyè gen mesye. Mesye. Mesye, gad aksyon, mesye. M pap gentan benyen non, mesye, paske kot Letènèl montre m la pastè Pyè gon pwoblèm kanmenm. Paske m santi nèg sa yo. Pastè Pyè gon pwoblèm kanmenm, mesye. E zòn nan pa fasil. Zòn nan si tèlman pyeje la. Fò m prese. Kote bib mwen ye la? Kote bib mwen pase? Kèt mesye, gad yon zen mesye, m pa konn sa pastè a gen mesye. E sa Letènèl montre m. Bon, m pral pati wi. M pral pati fò m ale. Letènèl, ou di nan pawòl ou, Dapre Sòm 91, nou pa bezwen anyen, nou pa pè anyen k ka fè nou pè, ni lajounen, ni lannwit. Ebyen, men sa w montre m, m pral pati. W ap dirije m, w ap mennen m sou wout la. Kèlkeswa sa k genyen an, kote pastè a ye, kote m wè a, epi w voye m kote pastè a ye a. M pral deplase, Letènèl. Dirije m, pa kite m ale poukont mwen. Avèk mwen, Letènèl. Fòk mwen rive Katman ankò. Ah papa, bon sou ou wi. Tande w pastè. Mwen menm nan kanton sa, isit la la, ni de pastè levanjil, m ap manje yo youn pa youn. Bon, kite sa la, m al dèyè lòt yo papa, m pa ka kite. Ay! O Jezi voye m pou ale, Jezi voye m pou ale, Jezi voye m pou ale, Jezi voye m. Kot Sentespri ap mennen m konsa? E gwo pye bwa sa wi, m wè nan rèv la. Gwo pye bwa sa, nan gwo pye bwa sa. Paske gwo pye bwa sa gon aksyon. Aksyon sa l gen jodi a la, fòk mwen wè l. Paske la l montre m, l montre m imaj pastè Pyè. E m pa wè pastè Pyè. Fòk mwen konnen sa k genyen. Oh! E pa pastè Pyè sa mesye?